Menm nou pa ka jwenn angrè achte, e tout bagay tèt nèg nou pa ka jwenn angrè achte. Tout diri yo fèt san angrè. Koz kisa angrè a twò chè, nou pa ka jwenn angrè pou nou bay diri yo. Kòman sa k pase? Kòman angrè a fè chè konsa? Bon, sa depan de kote angrè a tonbe a. Nèg yo pran yo, yo pa vle bay pèp popilasyon an pou popilasyon an travay. Bon, m konn prezidan an, Jovenel Moïse, li di li mete angrè a sou mache avèk yon pri pou tout peyizan ka achte l. Bon, lè angrè an rive ODVA, yo bloke angrè an nou menm ti malere a pou nou jwenn li, nou pa ka jwenn li. Yo vann angrè an pa konbinezon, nou pa ka jwenn li menm pou nou achte. Bò kote pa nou. Sa, diri yo nou fin pike diri yo menm angrè yo pa ka pran. Konbyen kòb n achte sak angrè a menm? 600 dola. Gen bon kote gen 650 dola l vann. 600 dola n ap achte l kounye a, men 650 dola gen kote l vann. Prezidan pa konn voye vin wè nou, tankou pote ti lamen fòt ba nou? Non, si l fè l, li gen dwa fè l nan lòt lokalite, men bò isit la nou pa jwenn sa menm non menm. Kòman bò isit la rele? Senkyèm seksyon de Latibonit. Mòlèt. Mòlèt? Mòlèt, wi, senkyèm seksyon, pa gen afè Mòlèt. E dlo a, kòman pwoblèm dlo a ye la? Bon, pwoblèm dlo a li menm, gen de pafwa nou jwenn li, men gen de pafwa nou pa jwenn li menm. Sa k fè nou pa jwenn li? Bon, sa depan de kote moun k ap òganize dlo a, yo kenbe l kòm yon komès. Èske nou te kapab di se fenomèn ensekirite a ki gen nan vale a ki koz sa? Bon, pou lokalite bò isit la, si pa nan lokalite bò isi a, se kote dlo a ye a, konn gen de pafwa y ap vann dlo a, fè komès a dlo a. Lè pou dlo a vin bò isit la la, se tankou dal twòp, yo lage l yon ti bagay pou nou jwenn, men se pa yon bagay ki fasil pou nou. Lè w pale de fè komès a dlo a, sa w vle di? Sa di ke yo voye l yon lòt kote, bò isit la l pa vini menm. E nou menm, a kisa nou travay nou menm pandan nou pa jwenn dlo a? La lage yon ti kras, nou fè bakad. Kèlkeswa l pran tan, nou oblije travay kanmenm, men se pa yon kantite dlo. Gen de pafwa li rive bò isit la nan yon ti bagay, men gen kote ki pa jwenn li menm. Ou konprann? Gen kote ki pa jwenn li menm. Se tèlman, se kannal la pa netwaye. Lè fini la, yo lage ti kras li gaye, li gen dwa bloke yon kote, kote ki ka ba la ba, apre de sa gen kote ki pa jwenn li menm. Kannal la pa netwaye, sa k pase? Kannal la pa netwaye. Yo pa met materyèl ladan l pou netwaye. Materyèl sa, Leta k ap voye yo? Bon, se Leta ki toujou fè l, ODVA ki toujou fè l. Gen de pafwa, ODVA li menm gen yon pwogram de moun ki te ka vle met tèt ansanm, ODVA pa asepte fè l. Tankou se yon komès li ye pou yo. Ou konprann? Se yon komès li ye pou yo, pou yo fè kòb yo. ODVA pa asepte, men gen de pafwa gen faz kannal la te ka netwaye. Koze ODVA bloke li, sa fè sa k ta dwe fèt la pa ka fèt. Ou menm ti malere, ti grenn diri ou fè a, lè w rive nan mache ou pa ka vann li, diri Leta antre, diri pa w la se nan tenten li ye. Epi w fin achte tout travay w ap achte maten, tout bagay, ap achte maten, fè tout bagay pou fè manje bay moun nan jaden. Lè jaden an bon ou pa ka rekòlte anyen. Lè w pale de diri Leta a, diri etranje a? Wi, diri etranje a. Enhen, enhen, ou pa jwenn dlo, ou pa jwenn, e dlo a kòman sa ye menm? A, dlo a pa, nou pa jwenn li fasil. Sa k fè sa? Kanal yo bloke, yo gen zèb yo kouvri. Dlo a mal pou travèse, ti lè yo lage ti filang dlo a, li pa ka, twòp zèb bare l, li pa ka kouri nan kannal la byen. Lòt mesye yo fè konnen ensekirite a fè yo pa ka travay, èske l fè w pa ka travay tou? Wi, anben depi peyi a nan kouri, ou pa nan kouri tou. Lè fini, se li menm pou fè tout edi tout pou peye lekòl pou timoun yo, lekòl yo byen chè. Timoun yo fin lekòl, yo chita nan men yo pa gen inivèsite pou yo voye ale. Timoun nan ou voye lajan ou al antre timoun nan nan inivèsite, kounye a de twa jou timoun nan ale, demen l ale, apre demen l ale, ou tande pwofesè pa vini, tout bagay kraze. Ou menm peyi a la, peyi a k ap fonksyone konsa l ye a la, li pa fè w byen? Non, li pa fè m byen. Ou menm si w ta gen yon mesaj pou Jovenel Moïse ki se prezidan peyi a, kisa l t ap ye? A mwen menm, m pa nan afè Jovenel. Mwen menm m pa nan afè Jovenel. Paske Jovenel pa fè byen. Wi nou se peyizan. Nou pap janm pa pale pou plantè, paske san peyizan, moun lavil pap manje. San peyizan, moun lavil pap bwè yon ji, yon bon ti diri. Chela, chèlda, se peyizan ki bay li. Men jounen jodi a, Leta nou yo, dirijan nou yo, vin rann ti peyizan yo vin pi pòv, vin pi mal. Yo pa ka voye timoun yo lekòl, yo pa ka voye timoun yo lekòl, yo pa ka al lopital, yo pa ka gen yon chanm kay, yo pa gen wout agrikòl, yo pa gen sant sante. Sa vle di, se peyizan an, depi w pote non peyizan, ou gen yon kwa sou do w. Enben, nou menm, nou fèt tou peyizan, n ap rete peyizan. E peyizan pa ka jwenn yon sak angrè. Li pa ka jwenn dlo lè pou l jwenn li an. E mesye ki swadizan ki di pèp la te vote yo a, monchè, y al travay kont peyizan ankò. Yo mete Latibonit tèt anba. Olye pou yo pran lajan peyizan an, pou yo achte angrè, pou yo netwaye kannal, pou yo netwaye dren, se zam wi y achte avèk li. Se zam wi bay jèn gason, e bay presyon pou yo pou pouvwa rete nan men yo, oubyen sa k pa gen pouvwa, pou yo pran pouvwa. Paske se yo sèlman, pouvwa a se yo menm sèlman. Ale, ale mennen vini. Sa vle di se yo, apre yo se yo. Paul, pwoblèm agrikilti a, ou fè konnen peyizan yo pa ka jwenn angrè, yo pa ka jwenn dlo, sa k pase? Peyizan depi apre Preval, peyizan pa jwenn angrè la non. Sa k pase? Pa gen angrè. Nou konnen prezidan Jovenel li di li sibvansyone angrè a sou mache a. Nan bouch. Kòman nan bouch? E lè yon moun vin la, li di w li fè koperativ. Epi koperativ yo vin neye Latibonit. Pa gen koperativ vre. Pa gen koperativ? Pa gen koperativ. Nou konnen gen anpil. Gen yon gwoup k ap fè kòb, pa gen koperativ. Si gen koperativ, pale m ki kote koperativ la. Se peyizan yo wi k ap òganize yo la. Sa w wè k ap fèt la la a, koperativ ki sa l ye? Se mete tout moun ansanm, travay menm lè, diri sa a leta pa konnen l non, M8 la. Li pa konnen l non. Kòman l pa konnen l? Li pa konnen l non, se TCS ki konnen. Si te gen blòk, te gen koperativ, ou t ap wè zòn nan t ap fè yon sèl diri. Ou t ap wè t ap gen yon sèl diri, t ap travay menm lè ou pa wè se peyizan k ap degaje yo la. Yo menm k ap netwaye ti kannal yo, yo menm k ap pike ti diri yo, yo menm k ap fè tout afè yo nèt. Pa gen yon teknisyen, yon agwonòm ki mache avèk yo non. Sa vle di kote rannman an? Men non, rannman an nan 10 dola sou sak diri entènasyonal la, se dè sa yo ye. Nou konnen Jovenel Moïse li menm chwal batay li nan kanpay lan se te agrikilti Paul. Èske li pa rive sou nou nan moman n ap pale a la sou plan agrikòl? E ban m di w, yon sèl jwè pa ka jwe foutbòl. Sa w vle di pa la? E se yon je kolektif ki fè yon seleksyon. E mwen wè gen yon ti volonte tou piti anndan prezidan Jovenel. Men èske ekip la gen volonte a? E kèlkeswa pwojè ou pral egzekite, fò w pale. Fò l ekri. Men nèg k ap egzekite l yo, èske se pa po fig y ap lage anba pye Jovenel? Èske se pa po fig? Èske Jovenel Moïse li tande larezon tou, Paul? E Jovenel gen yon ti pwoblèm lakay li. Mwen m gen pwoblèm avèk prezidan Jovenel. Paske depi w nonm prezidan, se prezidan pa m li ye tou. Li pale twòp. Li pale plis pale egal pale sèlman. Non, se aksyon k konte. Se aksyon k konte. Zam yo kote yo pase ladwann. Kiyès ki kontwole dwann nan? Se peyizan yo ki kontwole dwann nan? Èske se peyizan yo? Men sa k pare pou ti mesye ki bezwen pouvwa nan men, ti mesye dam ki bezwen pouvwa nan men peyizan yo, sa k pare pou yo pa konnen. Se tann y ap tann yo. Sitou palmantè ki soti la yo. Sot, sitou palmantè k achte zam bay nèg. Jodi a la, se bandi k ap jere. Nèg a zam k ap jere. Tout peyizan kouri kite tè yo. Men nou menm anndan senkyèm seksyon, granmoun kote gen granmoun kay pa boule, nou fè yon ti jesyon. Gade yon lansman karavàn ki fèt premye me 2017 anndan senkyèm. Rive Lagranj pou wè la. Kite Bokozèl pou wè. Menm anndan Bokozèl pa gen wout non. Kote karavàn nan? Karavàn nan bèl ide, men li bòykote. Karavàn nan li menm ki pa ateri la, Paul, èske w pa konnen, èske w pa panse tou se irresponsablite kèk peyizan ki nan blòk koperativ ki koz li pa rive sou peyizan? Non, mwen m pap bay peyizan chay, paske peyizan pap dirije. Moun k ap dirije a, se ou k ap dirije, ou gen yon manda nan men w, si gen yon gwoup moun ki pa vle jan bagay la dwe mache a, se retire l, mete l. Prezidan Preval tout lasent jounen nan ODVA wi. Ansyen prezidan Preval. Defen. Tout lasent jounen, angrè a la a. Poko gen 15 an non Preval ale. Li poko gen 15 an. Li poko gen 15 an non. E 500 goud wi Preval te kite angrè a. Jodi a men fè 620 dola wi. 650 dola wi. Sa vle di 3250 goud wi. Sa sa vle di? Kote peyizan gen kòb pou l achte yon sak angrè? 650 dola. Sa vle di yo ba w, yo dekouraje w, ou kite tè a atè. M ka di yon ti bagay, men m poko wè sa k anndan l. Kisa w ka di nou sou li? Pase kisa l ye? Se nòmal, yon prezidan pa ka fè kanpay, epi apre se negosye l pral negosye a palmantè pou l mete yon premye minis, e pou l revoke l, li pa kapab. Sa vle di, mwen la m kòmanse gen pwoblèm. Men tou, èske se pwoblèm konstitisyon peyi a gen la a? Èske se konstitisyon an ki di pou yo pa bay peyizan angrè? Konstitisyon ki di pou yo pa fouye dren, pou yo pa bay peyizan yo wout agrikòl? Konstitisyon ki di seksyon kominal yo pa dwe gen yon bon lise? Men Bokozèl gen yon lise la a. ki t ap sèvi komin Grann Salin, komin Machan, baz Atibonit la, li sanse fini, li pa ka ouvri non. Politik, konstitisyon ki di sa. Sa vle di konstitisyon k la a ki rann peyizan pa ka jwenn anyen. Enben, m pa di nou gen kèk bagay anndan l. Gen kèk bagay anndan l ki merite chanje. Men, ki tip de moun, ki tip de ekip? Èske tout pitit ayisyen, ayisyèn pa dwe mete men nan pat la? Men tou, peyi Dayiti pa gen opozisyon non. Sa k pase? Si te gen opozisyon, peyi a pa t ap boule konsa non. Ou pa wè nèg yo se boule y ap boule peyi a, al fè kay Sendomeng. Y al achte kay Sendomeng. Pa gen opozisyon. Mwen chak jou m di l, m ap retounen di l ankò, pa gen opozisyon. Gen dekonpozisyon, gen nèg ki bezwen pouvwa, gen nèg ki te nan pouvwa, li vin pa gen pouvwa, li vin anfas pouvwa pou l dèyè pouvwa. Pa gen opozisyon. Ban m pwojè opozisyon an. Li pa gen pwojè. On sèl pwojè l genyen, se bloke timoun pa al lekòl, bloke wout, e boule, kraze, epi pitit pa yo nan peyi etranje. Yo pa gen pitit isi. Paul, gen anpil moun ki fè konnen yo menm yo dakò avèk ide referandòm prezidan Jovenel Moïse lan, men yo pap fè l avèk Jovenel Moïse. Ou menm èske w pataje avi sa? Pou mwen menm, se kèlkeswa moun ki vini. Ou wè jodi a gen yon gwoup moun ki anfas Jovenel, pinga w panse lòt moun ki pral vini an pap gen yon gwoup moun anfas li non. Se konsyans la sèlman pou tout Ayisyen pran. Se konsyans, se pa anyen ankò. Konsyans. Ah ebyen pèp la, peyi a gon pwoblèm konsyans. Pwoblèm konsyans. Lajan pa janm ase pou palmantè, pou nèg ki anndan leta. Lajan pa janm ase pou yo. Fòk yo pran konsyans ti malere anndan seksyon kominal yo pou yo viv, pou yo voye timoun lekòl. Fòk yo gon chanm kay. Peyizan pa ka nan yon chanm kay. Chanm kay la twonpe solèy, li pa ka twonpe lapli. Epi l ap travay di. Yon peyizan ap travay yon ekta de tè, 2 ekta de tè, y ap voye timoun lekòl. Epi se endepandans la, endepandans la, batay Desalin nan, pou de twa nèg li te fèt. Pou de twa nèg li te fèt, li pa t fèt pou peyizan yo. Men kilè y ap nonmen non apre de Estime, prezidan Estime ki te ba nou baraj Kano, pa gen pyès moun ankò ki ka fè yon bagay ankò. Pa gen pyès moun ki ka fè anyen, tandiske men kannal yo pa gen dlo. Grann Salin gen nenpòt 4 a 5 mwa, si 4 a 5 ane depi yo goute diri lakay yo. Men Grasèk ki vwazinay nou la a, menm bèf pa ka jwenn dlo. Savari pa ka jwenn dlo. Tandiske men dlo ap gaspiye nan al nan lanmè, nan larivyè, nan Latibonit. Tandiske kote sa m ap pale w la la a, ki bò yo ye? Nan Latibonit yo ye. Nan Latibonit yo ye, nou gen yon baraj ki ka kenbe 50 mèt kib dlo. E direktè ki reskonsab baraj Kano a di nou, li konn resevwa 150 mèt kib dlo. 150 mèt kib dlo wi. Epi se 50 mèt kib dlo baraj la ka kenbe. Epi tout rès la lage nan lanmè. Epi men Grann Salin pa ka fè manje. Men Grasèt pa ka fè manje. Savari pa ka fè manje. Sa sa vle di? Kote Leta a? Epi pou moun ap di m ki Leta la a? Monchè, m pap janm pa pale, m pap janm sispann pale. Fò n pale pou moun ki pa ka pale.